w fè videyo sa, y ap fè l pou ou, wi. Mennaj mwen chaje kouzen. Apre movèzespri ale tou paske. Ti peyi a. Se pa timoun tou non Jil, wè. Se pa timoun non Jil. Nèg Kafou a. Nèg Kafou. Nou konnen mwen renmen mizik sa anpil, banm reprann. Ou pastè k ap manyen l wi. MXP, mennaj mwen chaje kouzen. Mennaj mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Mezanmi pataje live la pou Kafou. Li gen kouzen gri, bò kouzen black. Li gen kouzen ki wo, kouzen fat. Ala fanmi peple se fanmi mennaj mwen. Nan chak ti kwen l pase li gen yon grenn kouzen. Chak vire tounen m wè yon nouvèl tèt sou pwofil li. Lè m vle pou konnen li di m tenkyèt m oblije fil li. Jeton dèy nan bwat pasaj li fè l pa t fè l kouzen. Dekouvri lè y ap chat antre yo pa gen afè kouzen. Si cheri je t'aime tout jounen m santi fòk ou ta tou prè m ti kè m bat m oblije kenbe menm si m santi m anvi pou frè m. Mennaj mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen gri, mò kouzen black. Li gen kouzen ki wo, kouzen fat. Pataje live la. Gen kouzen k abite lwen, l genyen k nan menm katye. Afeksyon kouzen sa yo jwenn pa menm jwenn mwatye. Gen kouzen l prezante m genyen k ret misterye. Pafwa m mande Bondye tout bon èske li serye. Lè m rele l a minwi li di m li nan klèb avèk kouzen l. Pafwa moun ki bezwen li di l okipe avèk kouzen l. Jwenn li avèk kouzen l ap bo sou bouch sa fè m mal. Li di m bebe t'inquiète son bijou familial. Piyay. N ap manyen yon grenn. Mwatye peyi a se kouzen. Gen kouzen ki wo, kouzen black. Gen kouzen ki wo, kouzen fat. Sanble fanmi mennaj mwen peple kou chinwa. Èske kouzen sa yo reyèl ou l pran m pou ti bwa? Se chak jou sou paj Facebook li m on foto kouzen. M renmen l, m respekte l, m pa ka di l bou. Oh yeah! Bagay kouzen sa yo. Li gen kouzen isi l genyen aletranje. Se pa sèlman kouzen l chaje kouzin tou. Genyen ki blòdè k chaje kouzin tou. Mennaj mwen chaje kouzen. Konsa wi. Men lis la, wa long pa w. Ou envite youn, twa vini. Fanzo se kouzen, Chilio se kouzen, Zero se kouzen. Ti frè se kouzen. Pastè Blaze se kouzen. Bouchi se kouzen. Team Dezòkè. Blanchi se kouzen. MXP, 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 again. Mennaj mwen chaje kouzen. Bon. E gon moun ki di lage bebe sa nan men yo. Ebyen vin souke l non. Mwen fè yon chanson la. Mennaj mwen chaje kouzen de MXP. E mwen m toujou di l. Sou sa bebe a. Men bebe a, wi. Bebe. Tonton pi bon pou li. Nou kwè nan talan. Nou kwè nan bon mizik, bèl mizik. E depi yo rive jwenn nou, nou pa bezwen konn kiyès ki fè yo, y ap jwe la, yo byenveni. Mizik sa a, se yon mizik Pastè Blaze te fè m jwenn. Labouz li ap fè ti cho yo a. Epi, m tande mizik la, m estime l bon. E m toujou pran plezi jwe mizik sa a. M pa t menm konn moun ki fè l yo menm. Paske mwen se pa sa ki enterese m, se bon mizik, se bèl mizik, depi l byen sonnen nan zòrèy mwen. Enben m pa wè poukisa pou atis ki gen talan ap soufri. E entèprèt, m pa konn si se misye ki otè mizik la, si se li menm ki ekri l, si pawòl yo de li. Men finalman, l'interprète de Mennaj mwen chaje kouzen avèk nou nan. nan show a, li akonpaye de yon lòt, èske m ka di chantez, rapèz, Adouchan, m pa konnen. Yo vin prezante mizik yo, n ap pale avèk yo toutalè, men gon fòkè la, mesye. Sitwayen sa ap frape yon bò, madanm li ap frape yon lòt bò. E Blaze, ban m pase yon ti, salye moun yo la, ou nan show peyi a, Blaze, avan m resevwa MXP avèk. Non, e se yon plezi pou nou la, e pou nou sipòte sa ki bon. Nòmalman, mizik sa, m te dekouvri li, se gras a Dalove, ki se madanm mwen aktyèlman. Men li te toujou ap travay avèk MXP, se yon atis li te toujou di m ki trè pwomotè. Donk, lè m te tande mizik la, m di kèt, sa bon, m renmen tèks la. Se kòmsi m retwouve m tout sa m ta fè. Donk, m pa chantè, men tèks la vrèman m te ka. Ou fè liberal, ou pa chantè. Li te ka rive sou mwen. Epi lè m mande l kòman l rele, li di m se MXP, m di kèt, misye gen anpil talan. Epi m te, alepòk, m te gen emisyon pa m nan ki se son ansyen m t ap fè. Tout nèg yo te renmen mizik la paske m konnen se yon bann choupen m ye epi m di kèt poukisa m pa fè Jil tande mizik sa. Epi m travèse nan viza m al bay Jil mizik la. Depi lè sa Jil renmen mizik la pase m, m ap chache mizik la m pa ka jwenn li. Jil pran mizik la. Jil pran mizik la, li mete l sou laptop li, li mete l sou telefòn li, li mete l, li pwograme l lè l vle. Donk se vrèman enteresan. Donk MXP, lè m te vin kwaze avè l, se te yon plezi pou mwen paske misye gen yon pakèt talan. E se pa sèl mizik sa. Mwen, men se sa m pral di w, mwen m panse se te chans lè ou fè menm egzèsis la ankò, ou fè m jwenn Chache Konnen an, m di kèt, oh, gade yon lòt bèl mizik nèg yo fè ankò. Okontrè, se mwen avè misye ki t ap fè mizik sa. Sa k fè m pa t tèlman pran feeling nan mizik la, paske MXP te lwen. E misye te vin kite yon peyi al t al fè yon lòt eksperyans nan lòt peyi. M di, ah, si m te nan studio avèk MXP. Te al Chili? Poukisa w pa ka di la? Non, e pa Chili. M te rive nan zòn Gwadloup yo, kote misye te gen yon eksperyans li t al fè nan yon studio. Donk m panse gen anpil bagay misye te pran, li pral pataje eksperyans li avèk moun ke li pral travay bò isi yo. Donk, mwen menm, lè MXP te voye enstrimantal la ban mwen, Spada Love, M di kèt, m p ap pran feeling, fò MXP ta la nan studio a avè m, gen de koreksyon l t ap ede m fè, paske mwen menm m pa yon fran chantè. Donk MXP konn tout bagay yo, l ap ede m. Se sa k fè m pa t fè mizik la. Men m panse, mwen avèk MXP nou la depi nou pa mouri, n ap gentan featuring. Donk mennaj mwen chanje kou se yon mizik vrèman m malad e m pa t ka tann pou mizik sa te fè videyo tèlman m renmen mizik lan. Tèlman. Men MXP vrèman se yon nèg ki gen anpil talan. M ap mande pou anpil moun k ap tande mizik sa, gen anpil talan vrèman ki kache deyò a. Mwen m pa dakò talan soufri nan peyi sa. Mwen menm tou m pa dakò, m pa dakò. Sa deranje m. Ok, bon, Blaze pa gen pwoblèm, ban m pale a envite. Salye Adouchay, salye Adouchay, donk manmzèl gon non, e pa ti non non. Non, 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 gen koze paske yo voye mizik yo pou mwen pandan semèn nan, m tande yo. E manzè gen ti koze pou l al di nou toutalè. E ann kòmanse pa MXP, kòman nou ye? E bon, avan m kòmanse, m ap salye tout Super Branche Show a, m ap salye Gilles Presley, Blaze, Fòkè Maker, Adouchay ki avè m la, m ap salye Kòmandan Woody ki branche show a, m ap salye Dalove, epi eben nou lan kay la. E MXP, fè yon ti prezantasyon de ou pou moun k ap tande w pou la premyè fwa, ki se premyè fwa yo tande non sa a. Bon, evidaman, gen moun se premyè fwa y ap tande mizik la tou, byenke se yon mizik nou toujou jwe nan show sa a, men se chak jou gen de nouvo moun k ap tande w, konsa tou abitye yo okouran de, gen anpil moun ki konn egzistans ou, piske yo tande mizik sa a. Yon ti prezantasyon de ou pou moun k ap tande w pou la premyè fwa. Bon, ok. Si m ap fè yon brèf prezantasyon de mwen menm, mwen. Bon, si w vle fè yon long prezantasyon, an, ou la. E, ok, non pa m se Paul Maxène, MXP.